Mesdames et messieurs, chers fidèles auditeurs de la radio Alliance Inter, e nou salye w, e nou rantre lakay ou yon lòt fwa ankò pou nou vin avize w kèk bagay ki ap pase nan kominote a. Petèt ou menm ki pa gen chans deplase pou w ta vin gade, men Radio Alliance Inter se je w avèk zòrèy ou. E jodi a la nou twouve nou nan zòn San Ramon, e nou vini nan kay fanmi Jean Rico, yon jèn ayisyen ki pèdi lavi l avèk 3 bal anba men 2 moun ki poko ka idantifye. E men jodi a nou vini deplase dirèkteman pou nou vin pote e kèk konfimasyon avèk fanmi mò a dirèkteman. E nou pral gen yon moun ki pral vin pran lapawòl pou ka eksplike kòman evenman sa li menm te dewoule, kòman sa fè poze. E jan nou di w la, se Ti Reji a lantèn, nou akonpaye de 2 jèn sòlda, nou akonpaye de Junior Selami epi nou genyen PDG nou, Duenel Dormilis ki ansanm avèk nou. So, nou fin entwodui, nou pral rejwenn dirèkteman yon manm nan fanmi sa ki ka eksplike w pi byen e sa ki ap pase e kòman sa te dewoule, kòman sa fè pwodui tou. E ya, nou retounen rapid vit jan nou te anonse w li a, nou avèk fanmi Jean Rico la, nou gen madanm li avèk li la, nou gen pitit li, nou gen kouzen, nou gen kouzin, nou gen frè li la, e moun sa yo pral gen pou yo pran lapawòl pou eksplike kòman sa te dewoule. Men jis abò, n ap bay kouzin nan prezante li epi se li menm ki pral gen chans reponn premye kesyon ke nou pral poze. Kòman nou ye? Bonswa, se, m kwè se li gentan inè. Bonswa, non m se Ebline Louis. Mwen se kouzin Jean Rico Louis. E s on frè, s on zanmi. Se tout pou mwen. Nou pitit de sè, nou pitit de frè, nou grandi ansanm. E nan San Ramon nan n ap viv ansanm. E se avèk anpil, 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 anpil doulè anndan m, m fè anpil efò pou m kapab kanpe, pou m kapab pale e pou Jean Rico e jodi a nan komin San Ramon e tout moun nan San Ramon, pou pa di majorite, pou pa di tout, konnen Jean Rico antanke yon òm vanyan, yon jèn gason ki travay di. Jean Rico te kòmanse travay nan ponp gazolin nan San Ramon, li vin met biznis pa l. Aktyèlman la se anfas Almacén Jean Rico nou kanpe. Nou akonpanye avèk madanm Jean Rico. Jean Rico se yon nèg ki renmen travay anpil. Se yon moun ki pa konn nan, ki pa konn, kòmsi m ta ka di w ni nan goumen. Jean Rico poko tonbe nan prizon. Jean Rico poko tonbe nan bagay delito. Tou senpleman, sa k pase a, m ap ban nou esplikasyon an trè klè. E sa k pase yè a la ki koz lanmò Jean Rico, se paske Jean Rico lwe yon kay nan men yon chilyen. Jean Rico te ret nan kay la. Jean Rico te soulwe yon chanm. Aprè sa, Jean Rico vin kite kay la, li vin rete nan menm kay kote Almacén nan ye a. Epi li vin lwe tout kay la avèk moun kote l te rete a. Chilyen an vin kote moun nan kay la, li mande pou moun nan kay la ka peye l. Moun yo di non, nou p ap ka peye w non, se Jean Rico n ap peye paske se nan men Jean Rico nou lwe. Epi menm kote a yo rele Jean Rico nan telefòn, Jean Rico ale nan kay la. La li rele mèt, li rele mèt kay la, mèt kay la vini. Lè mèt kay la vini, lè yo ka gen yon 45 minit nan yon diskisyon, y ap pale, Jean Rico ap pale a mèt kay la, men Jean Rico te gentan di mèt kay la l ap remèt li kay la. Diskisyon, diskisyon, yo vini m pa konnen, yo pa mete de akwèldo, mèt kay la rele 4 moun. 4 moun yo vini sou yon kamyonèt gri, yo pase tou pre, raz pye moun ki te kanpe la nan diskisyon an, epi yo desann tou abrite avèk zam yo. Lè yo desann epi yo di, yo apunta, yo mete zam yo sou tout moun yo te jwenn. Tout Ayisyen yo jwenn la, yo met zam yo sou yo. Kounye a se blan yo k ap di non se pa yo, se pa yo, se pa yo. Epi Ayisyen yo menm bese tèt yo, paske yo gentan konnen se pa yo menm yo annafè a. Epi mèt kay la di se Jean Rico. Epi moun ki vini yo, moun ki t ap kondi machin nan, bay Jean Rico 3 katouch. Epi Jean Rico tonbe yon ti jan pi devan. Se sa ki koz. Ya, daprè sa ou esplike nou, e Jean Rico li menm li te anfème kay la nan men chilyen yo, men li vin arive kite kay sa. Men kite l kite l, li pa remèt mèt kay la l, li pase yon lòt ayisyen kay la. Epi mèt kay la li menm ta mande, se li menm pou yo peye, se pa Jean Rico pou yo peye ankò. Ok, bon, e ou sot pale nou, ou di nou genyen yon machin ki parèt avèk 4 moun anndan l ki desann, ki vide bal sou misye. Men èske pandan sèn nan t ap dewoule a, te gen echanj kòmsi de mo, ou di mwens te gen men ki te mete, paske yo di mèt kay la se yon fi l ye? Pa t gen men ki te mete, mèt kay, te gen diskisyon, te gen anpil diskisyon, epi mèt kay la rele nan telefòn, li rele gwoup bandi a, epi gwoup bandi a antre. Men èske gen yon moun nan zòn nan ki te idantifye plak machin sa a, ou di mwens idantifye figi youn nan moun ki te nan machin sa a? E rezon, lè nou te sou lè lye yè, rezon ki fè moun yo pa t ka idantifye plak machin nan, paske vi ke mesye yo desann tou abrite, tout moun sou kapris, tout moun ap chèche chape poul yo. Se sa fè kòmsi pa t gon moun ki te gon trankilite dekwa ki te kapab arive kapte plak machin nan. Men avan sa te dewoule, èske Jean Rico li menm te konn nan kont a moun, ou di mwens èske l te an afè avèk yon moun, èske l te resevwa yon menas avan sa? Bon, nou pa ka konnen ke li te resevwa menas, men tou senpleman se diskisyon an ki te genyen an, se li menm nou genyen kòm pale. Men Jean Rico pa t gen pyès kenn pwoblèm avèk pèsonn. Men aprè sa k fin pase a, m panse sa pase yè swa, m pa konn anviwon ki lè l te ka ye. Bò zòn 1 è. 1 è nan aprèmidi, sa vle di li potko nan lasware. Men aprè sa fin pase depi yè, avan menm ke yo te leve mò sa a, èske te gen konsta k te fèt, swadizan PDI te sou plas? Èske gen konsta k te fèt avan yo leve mò a, oudimwens, kisa k te pase menm? Non, pa t gen konsta k te fèt paske lè Jan Rico pran 3 bal yo, Jan Rico kouri, li tonbe, li tonbe yon distans, epi tout moun ki te la yo kouri tou, paske pa gen moun ki konnen si mesye yo p ap kontinye tire. Sa k fè tout Ayisyen ki te la kouri, paske moun ki te vini yo pa t vini pou yo te tire Jan Rico sèlman, yo te vle tire lòt moun, genlè se mèt kay la k fè pa lòt moun yo. Vi ke mèt kay la te bezwen pou lòt moun yo te peye l kay la, sa vè Jan Rico te annafè, li idantifye egzakteman se Jan Rico pou yo tiye. Ebyen, lè Jan Rico tonbe a, tout lòt moun yo kouri. Se lè sa vin gon blan k pran Jan Rico atè a. Ebyen se blan sa, blan an mete 4 balèn yè swa, sa vle di se sa k fè m vin rann kont se yon blan ki te pran l vre paske lè blan yo, lè yon moun mouri, kote moun nan mouri a, kote moun nan pèdi souf la, yo mete yon balèn pou yo kapab idantifye nanm moun nan kote l tonbe a. Ya, kidonk misye pa t fin mouri sur le champ. Li gen Ayisyen epi li gen blan ki te pran l pote l, mete l nan yon machin al mennen l nan konsiltòl yo kote pou l al pran swen. Men malerezman lè pou l te gentan rive, li te gentan fin trepase. Avrèdi, misye pa mouri sur le champ, yo kouri lopital avè l, epi li mouri lopital la, oubyen li mouri nan wout? Lopital la. Men, afè pou di w konsa, lè pwoblèm nou menm nou bezwen, solisyon nou bezwen an, nou bezwen yon jistis pou Jan Rico, nou bezwen jistis pou Ayisyen k ap viv nan Chili tou, tout sa yo ladan l. E jistis sa yo nou mande a, poutèt nou menm nou vin leve vwa nou, e sa k fè nou envite radyo a, pou nou menm pou nou leve vwa nou byen wo, pou nou fè vwa nou pase dan lemonn, pou tande kote nwa ap sibi devan blan. Ya, avrèdi ou menm ou se gran frè, ou se gran frè Jan Rico. Men aprè sa k fin pase depi yè anviwon 1 è nan laprèmidi, e sipò kiyès nou jwenn nan kominote a, swa yon dirijan kèlkonk ki rive jwenn nou, kesyone nou? Bon, nou pa jwenn sipò pèsòn, nou menm n ap fè tout dilijans yo, nou menm se nou menm k ap mache chèche yo. Nou te jwenn sipò nou te jwenn, nou te jwenn, vrèman nou te jwenn sipò PDI ki te gentan vini. Nou te vin, lè nou te parèt la, nou te jwenn PDI sur les lieux, avèk lapolis osi. Ya, e nou jwenn PDI sur les lieux. Kiyès ki te an kontak dirèk avèk youn nan manm PDI yo e kisa ki di aprè sa k fin pase a? Bon, jiska prezan, nou pa t gen pyès kontak ansanm avè yo. Lè nou menm nou vin parèt, nou vin parèt trè ta. Lè nou vin konn sa, nou te vin konn sa trè ta. Lè nou te vin, nou te gentan jwenn PDI sur les lieux, epi nou te jwenn Karabinero ki te akonpaye PDI. Ok, ta sanble sitwayen sa gen yon mesaj pi klè l ap fè pase. E dabò, kiyès ou ye, kisa w ye pou moun ki mouri an, epi kisa w ap avanse nan sa n sot di a? E m kapab di w mwen menm se kouzen Jan Rico. E jan w wè e tout chak moun di w la, mwen menm se sè Eblin ki sot pale a. Mwen menm se frè li. E m kapab di w PDI lè nou te vin rive sou lè li yè, tout pèsòn pa t vle pale, pa vle pran kòmsi yon temwen pou kapab di kijan bagay la te pase malgre yo te la. Paske Ayisyen yo pa vle pote, pa vle kolabore avèk nou vrèman vre. Men finalman lè nou vin lè nou vin chèche youn ki pou kolabore avè nou, nou chèche pale ansanm avèk li, ebyen li te vin ban nou kijan aksyon an te fèt, kijan se te pitit mèt kay la ki te pwente lèdwa sou Jan Rico pou yo te tiye li, ebyen PDI menm te fin pran nòt epi yo te di nou konsa ke jodi a yo gen pou yo rele nou, pou yo kapab ban nou yon dènye mo. Men jiskaprezan nou poko resevwa apèl e nou vle fè plis, nou menm kòm yo pa rive sou nou, nou menm n ap chèche pou nou rive sou yo nou menm. Ya, ok, si m byen konprann, pa gen nou youn nan fanmi an ki te sou lèlye pandan aksyon an t ap fèt la. Men nan moun ki te la yo, ou di ou te jwenn yon sèl moun ki te chwazi kolabore nan sa k pase a pou l te ba w esplikasyon ki pi klè. Men ki esplikasyon nou resevwa de mèt kay la li menm aprè yon tèl krim konsa fin komèt? Bon, ou deja konnen kijan moun sa yo ye nan Chili. Mèt kay la, daprè sa yo di mwen, paske nou menm nou pa t la. E lè nou vin rive, nou jwenn PDI e Karabinero nan espas la. Men lòt moun di nou, men se pa konfime, ke lè PDI te rive a, oubyen Karabinero, yo te jwenn mèt kay la la. Men nou menm lè nou rive, nou pa jwenn mèt kay la. Nou pa jwenn mèt kay la. Se ke senpleman nou gen pou nou pale avèk PDI sèlman. Lè mwen m te poze yo kesyon, m mande kòman e kote moun ki enplike nan aksyon an, si ke mèt kay la nou konnen ke li enplike nan aksyon an, pitit mèt kay la, nou konnen moun sa yo enplike nan aksyon an, poukisa ke yo pa prezan? Li fè m konprann moun sa yo, yo eskonde, yo kouri. Se sa ke yo te di. Men jodi a, e kòm yo di yo gen pou yo kapab rele nou, n ap tann apèl yo e ki poko rive. E si yo pa rele nou, nou menm n ap chèche e tout otan nou ka jwenn èd pou nou ka rive sou yo, mezi kote nou ka rive a, se la n ap rive. Ya, e si m byen konprann, depi aprè krim sa fin komèt, se sèlman Radyo Alyans Entè ki fè deplasman pou ta vin pote kolaborasyon pa li, oudimwens pou ta vin fè vwa fanmi sa li menm li pase. Men èske gen youn nan nou ki ka di nou, èske gentan gen yon ankèt ki mennen pou sa, èske n gentan gen kontak avèk yon avoka pou fè tout pouswit legal yo? E byen, se egzakteman se sou sa ke nou ye, paske yè, yè lè nou te rive, li te kòmanse fè nwa, paske tout moun te gentan konnen aksyon an ki pase a, men nou menm fanmi an, nou te konnen yon ti jan ta. Lè nou te vin rive, li te kòmanse fè nwa. E byen ke akoz de. Nou te kontakte jounalis, men nou pa ta rive jwenn yo. Yo te di yo pa t ap ka vini nan lè sa. Epi, anplis, ou konnen akoz de karantèn nan tou, gen yon toke de keda ki toujou kòmanse a dizè. Nou oblije kouri antre lakay nou aprè pou nou vin sòti. Men jodi a n ap fè tout swit ki nesesè yo pou nou kapab jwenn avoka e ki pou kapab vin pran aktyalite ansanm avèk nou. Ya, e dènye kesyon m ap poze nou pou m fini, e aprè sa k fin pase a la, nou menm ki se fanmi an ki sibi, ki ap soufri de sa k pase a la, ki mesaj nou ta renmen voye bay otorite yo, e avrèdi responsab anbasad ayisyèn yo nan lakou Chili, se yo menm ki responsab nou nan lakou Chili, ki mesaj dirèkteman nou ta renmen voye ba yo? Mesaj m ta renmen voye bay anbasad yo, mesye k ap travay yo, yo mete nou nan yon plas, se pou nou bay moun sèvis, se pou nou sèvi nou. Si ou menm nan plas kote w ye a ou santi w ke w pa ka sèvi pèp la, bay demisyon w, bay yon lòt moun ke w santi ki ka fè travay la. Epi nou menm tou pou nou kapab jwenn, pou nou kapab jwenn sèvis ke nou bezwen nan men nou an. Sa k pase, m t ap renmen pou mesaj sa rive jwenn jiska prezidan an Ayiti e otorite yo an Ayiti. M konnen vrèman vre gen anpil nan nou ki pa gen kè. M konnen vrèman vre gen anpil nan nou e ki pa gen yon kapasite pou dirije peyi a. Men sèl sa m ta kapab di, an nou mete tèt nou ansanm, an nou chèche vrèman vre yon vrè solisyon pou peyi a, an nou chèche fè yon bagay paske mwen menm k ap viv nan peyi etranje m pa janm alèz. Menm si m te manje, menm si m te bwè, m pa janm alèz ke si m te ka viv lakay mwen. An nou met tèt nou ansanm, an nou chèche yon solisyon pou Ayiti, nou menm k ap viv deyò, nou ta renmen tounen lakay nou. Se sa ke m voye di tout otorite, ni anbasad yo m voye di nou, travay, travay nan ban nou sèvis tout bon vre ke yo mande pou nou kapab ban nou an. Nou menm nan moman sa a la nou bezwen anbasad, nou bezwen yon moun, nou pa jwenn pèsòn. Kote nou menm? Si m kouri bò kote yo, ou p ap jwenn. Ou rele, ou pa jwenn. Sa di ke mwen mande anbasad la, otorite an Ayiti, tout moun, an nou fè sèvis la jan ke li dwe fèt la. Se sa m t ap di. Ya, e avan menm ke nou konkli, nou wè madam Jean Rico li menm li sanse pa di anyen, e n ap gen pou n bay lòt moun k ap di dènye mo, di dènye mo pa yo, men nou ta renmen wè madam nan ansanm avèk, e m wè l gen 2 timoun trè piti la, ke li kite, e madam nan m panse li menm l ap gen mo pa l pou li pase nan sa k rive a la, paske li menm li se yon moun ki pi frape nan sa ki pase a la. Ya, e bèl madam ou se madanm Jean Rico. E yè swa, e yè aprèmidi, pandan w lakay ou, ou resevwa mesaj ke mari w la mouri. E siman gen anpil nan nou ki te fè deplasman. E daprè enfòmasyon ke nou genyen e konfime, yo di lè PDI parèt, yo te jwenn mèt kay la sur le champ. E kòman sa te ye, kòman sa te dewoule? Bon, m salye tout fanmi ayisyen k ap viv nan lakou Chili. Pou byen di w, mwen pa te la yè. M te gadri, pitit mwen an te rele mwen, rele mari m, pou byen di w, li di pou nou pase nan gadri a ke l ap bay timoun yo vaksen pou fredi. Kounye a, mari m lan vini, li pale ansanm avèk mwen, li di bon, Chantal, yo, gadri a te rele wi pou nou pase bay vaksen. M di bon, m pa prale non paske m te bay vaksen deja, bagay sa yo, m pa prale. Kounye a, li di bon, kòm yo te rele nou, fòk nou ale. M di enben oke, pa gen pwoblèm, mwen prale. Mwen sòti la bò de 2 zè 44 konsa, m pou mwen deplase pou m ale nan gadri a. Lè m rive, m jwenn yo poko ouvri. Epi menm kote a gon zanmi mari m nan ki rele Enson, li, m wè l t ap rele m sou telefòn epi li pa jwenn mwen, m ale m tounen l apèl la bak. Lè m tounen l apèl la, mwen pale ansanm avè l, li di m konsa, se Woulyo ki te vin la wi, an palan de Woulyo se bòfrè m nan, li di konsa, li te vin la, li vin lakay mwen, li pa jwenn mwen. M di bon mwen te vin nan gadri a pou konsènan yon vaksen. Kounye a li di, ebyen, fòk ou rele Woulio paske l te vin kote w li pa jwenn ou. Li di, yo genlè di l, mesye a lopital. Kòm sante l pa t tèlman alèz, epi mwen m di, men genlè se lopital l ale, koz gen maladi deyò a. M panse se maladi a li genyen, yo vin chèche l pou yo mete kay la an karantèn. Kounye a vrèman vre lè nou rele bòfrè m lan m pa ka jwenn li, rele rele m pa ka jwenn li. M gen zanmi m yè ki te la, te gen Felia epi lè m ap pale ansanm avèk yo, m mande m di, Malia kisa k gen, gon bagay epi li pa vle esplike m bagay sa epi yo vin kote a e mande dlo bay pou yo pase, pou yo ban mwen, pou yo ka ban mwen. Lè m di men Malia, Jean Rico mouri, menm kote m di sa yo po yo frape dlo a nan menm epi yon mesye vini l anbrase m li di m wi Jean Rico Jean Rico mouri. Epi yo pran m y ale avèk mwen, nou rive nan lopital Pat do Taldo anlè a nou pa jwenn. Mwen bay lout li, mwen ba l non l, nou pa yo al tcheke pou nou anndan yo pa jwenn li. Epi nou rete n ap mande enfòmasyon, rete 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 epi m vin rele bòfrè m lan ankò, mwen jwenn li, li di m konsa nou nan kay anlè a kote nou kote nou te rete a vin jwenn mwen la. Lè m rive mwen jwenn li, mwen jwenn Kalabinèlo, mwen jwenn PDI anlè a. Li gen 2 telefòn diferan nan men l, l ap pale, l ap pale avèk avèk yon moun, yo pa konn ak ki moun li t ap pale, avèk ki moun li t ap pale. Epi lè moun yo vini, yo di yo tire alò. Lè yo tire anlè avan, epi menm kote a la tou, dam nan, lè yo pwente zam sou 2 ayisyen ki t ansanm avèk Emmanuel, yo pwente zam sou premye a, li di non e pa li menm, yo pwente sou dezyèm nan, li di e pa li menm, li di se Jean Rico. Kounye a menm kote di se Jean Rico a epi yo vide, yo mete zam sou li. Men moun ki t ap di se pa li menm, se pa li menm nan, ki moun moun sa ye? On ayisyen ki te la, li di konsa li t ansanm avèk Jean Rico. Li menm t al achte kola ansanm avèk Jean Rico, yo t ap pran ansanm nan mache. Non, moun ki t ap idantifye lè yo pwente zam sou lòt ayisyen yo ki di se pa li menm. Ki moun moun sa ye? Mèt kay la oubyen yon lòt moun? Mèt kay la menm ki di se pa li menm. Donk sa vle di nou ka konfime se yon bagay mèt kay la rele yon moun vin fè. Wi, wi. Epi lè yo pwente sou yon premye moun, li di pa sa. Dezyèm nan e pa sa. Epi twazyèm nan se sa vre. Se ayisyen menm ki esplike sa, ki di sa. E se vrèman di, se vrèman di sa k pase a. Men sensèman fòk nou di sa, tout staff Radio Alliance Inter, e nou pataje pèn nan ansanm avèk ou epi nou voye tout mo kondoleyans nou bay fanmi Jean Rico. Men Jean Rico li menm, li te gen anviwon ki laj? Jean Rico, li gen 32 zan. 32 zan. E ou se madanm li, konbyen pitit li te gen? Li gen 2 timoun. Fè 2 timoun. Ok, fè 2 timoun yo fon ti parèt e 2 timoun yo vrèman piti. Sa se madanm Jean Rico avèk 2 pitit Jean Rico ke Jean Rico li menm li pèdi lavi l yè anba bal bandi ke yo pa rive idantifye. E donk jiska prezan gen ankèt k ap mennen pou ta konnen moun sa yo kiyès yo ye, pou ki rezon vrèman yo tire jèn gason sa a, laj de 32 zan, li gen anpil avni. Nou devan kay misye la, sa se biznis misye, sa se machin misye k pakin la, sa se fanmi misye k reyini la. E nou pa konn ki pouswit legal ki ap gen pou fèt. E bèl madam, menm jan m te poze tout lòt moun yo kesyon an, ou menm pèsonèlman, kisa w ap atann apre lanmò mari w? Bon, pou byen di w, mwen menm se yon moun, ponyèt mwen kase pou 3 jen k sot pase la, 3 jen k pral vini la, pral fè m 1 an depi ponyèt mwen kase. E Janko gen 2 timoun li kite, se nou k ap bat lavi a pou n wè kòman, kisa nou ka fè avèk 2 timoun sa yo ki nan men nou. Ponyèt mwen kase, mwen pa ka fè gwo efò. Mwen pa ka fè anyen, se zanmi, fanmi k ap prete, k ap ede m nan sa m ap fè. M pa ka fè efò. Konsèy mwen menm m te ka pote pou tout Ayisyen k ap viv anndan Chili avèk otorite nou genyen, prezidan nou ki Ayiti, an tèt nou yo, mwen ta renmen konnen èske nou menm nou pa yon moun? Chilyen an vini li fè sa l vle avèk Ayisyen nan peyi a. E nou menm nou se yon moun menm jan avèk tout moun. Se san k ap koule nan venn nou tout. E pa paske moun nan se chilyen li ye, nou menm nou se etranje, nou gen dwa menm jan avèk tout moun. Nou gen dwa menm jan avèk tout moun, konsèy m te ka pote avèk otorite nou yo, pou yo ta pran sa an chaj pou l ta voye je sou etranje yo ki deyò a, paske si gen yon anbasad ayisyen ki la, ki reprezante ayisyen yo, men m panse si gon bagay k ap pase, yo menm tou yo ka voye je sou nou, pote kolabore anvè nou menm avèk peyi nou an, nou konnen nou sòti, se pou afè pa bon nou sòti, nou pa sòti pou byen dan. Men kèlkeswa bagay ki, si nou menm nou gen rezon, yo dwe ban n rezon. Se pa, si nou gen rezon, yo pa ka ban nou tò sou rezon nou an. Men konsèy mwen menm m te ka pote, se pou gouvèneman li menm, pou l voye je sou etranje ki deyò, paske nou se moun menm jan avèk tout moun. Ya, e pou nou fini bèl madam, e ou menm non pa w se kòman epi nan ki zòn Jean Rico sòti Ayiti epi ki non fanmi Jean Rico? Jean Rico sòti nan zòn nò, yon kote ki rele Lafrik Santral, Tomasik, epi Jean Rico li menm li se la fanmi Louis, li se la fanmi Louis, tout fanmi Jean Rico ansanm avèk nou la, y ap pote nou sipò, ni fanmi pa m, ni fanmi pa Jean Rico. An gwo, non pa m se Chantal Jean Louis. E nou remèsye w Chantal Jean Louis ki se madam Jean Rico. E m panse kouzin nan la gen pou l pale toujou, kouzen an gen pou l pale toujou ensi ke frè a li menm, yo gen mo pa yo pou yo plase. Bèl madam mwen w te chita, m pa konnen si se santi w pa santi w twò byen. Ou mèt chita, n ap toujou la ansanm avèk ou. Tout swit k ap gen pou fèt yo. E Radyo Alyans Entè li menm l ap akonpanye nou pou pèmèt vwa nou rive pi lwen. E nou gen frè Jean Rico a ki ta anvi di yon bagay. Nou mèt pase fristrasyon nou, di sa ke nou menm nou anvi di. Piga nou tann se mwen k poze nou kesyon. Paske tout kesyon ki t ap poze yo gentan poze. Kounye a sa k pi enpòtan la kounye a la, se pase vwa pa nou. Kisa dirijan sa yo menm yo plase pou yo fè pou nou? Kisa nou ta renmen mande dirijan yo kòm pouswit legal ki pou fèt aprè nou fin pèdi Jean Rico ki t on manm ki te chè pou nou nan fanmi nou? Bon, mwen menm m t ap di Jean Rico non sèlman Jean Rico gen, Jean Rico gen 3 pitit. Li pa gen 2 pitit non, li gen 3 pitit. Li gen madanm marye l, epi si gen yon lòt madanm li fè yon pitit ansanm avè l ankò, sa vle di li gen lòt ti gason sa w wè la ki penyen chou a e pitit demwazèl la. Sa vle di misye mouri li kite 3 pitit avèk 2 manman. Ak 3 manman. 3 pitit avèk 3 manman. Wi. Yonn an Ayiti, 2 isit. Sa vle di kounye a la, nou menm, n ap mande jistis pou Jean Rico. Kote n ap pase vwa n ap leve pou jistis nou bezwen pou Jean Rico. Fò n jwenn jistis la kote nou pase a. E nou kanpe pou nou kanpe pou nou mete vwa nou tout ki la a nèt pou nou di jistis pou Jean Rico, jistis, jistis. Toutan n pa jwenn jistis sa a, epi n ap atake. E jis nou jwenn kote n vle rive a. Enben ok. E bèl madam ou gen yon bagay w ap ajoute? Wi, ankò yon fwa mwen pran lapawòl ankò. Se kesyon pa mwen, m ta renmen poze kesyon. Kote prezidan Jovenel Moïse e kote anbasad ayisyen o Chili? Paske anpil fwa gen anpil pwoblèm ou pa janm tande kote mesye sa yo pale, menm si yo ta va bay kòdoleyans yo. E se chèf nou yo ye. Sa vle di si kounye a la, premye chèf nou genyen se prezidan Jovenel Moïse ki an Ayiti, e dezyèm chèf nou genyen o Chili se anbasad ayisyen an o Chili. E nou ap voye mesaj sa dirèkteman bay anbasad la, nou di l konsa ke pou l kapab ede nou jwenn jistis Jean Rico Louis. Nou se moun Tomasik, nou soti Plato Santral. E la famille Louis ap mande anbasad e o Chili e pou l kapab kanpe ansanm avèk nou, pou nou kapab chèche jistis pou Jean Rico Louis. Nou gen kouzen nou nou pèdi, nou pa pèdi yon delinkwente, nou pa pèdi yon vòlè, nou pa pèdi yon moun ki konn manyen afè moun, nou pa pèdi yon moun ki konn tonbe nan prizon yon fwa, men nou pèdi yon kouzen, nou pèdi yon frè, nou pèdi yon moun ki renmen tout moun. Aktyèlman la San Ramon kanpe e n ap mande otorite yo, silvouplè fè aparisyon yo paske n konnen e mesaj sa ap rive jwenn yo. M ta swete lè l rive jwenn yo, yo pa bouche zòrèy yo pou yo ka fè kòmsi yo pa tande, men yo fè, men ke yo tande l paske jodi a se pou mwen. E jodi a e mwen k ap kriye, demen se li gen dwa e pitit anbasad la k ap kriye. E m panse sa, nou ap tann ou. Menm jan m te jwenn anbasad la, lè ke m t ap, te gen plizyè, te gen 150 elèv ki t ap gradye an 2017 nan lekòl Araucanía, o San Ramon. Anbasad la te ale, li te reprezante li nan gradyasyon. Konsa m ta renmen anbasad la fè aparisyon l nan San Ramon pou kriz sa, paske nou pran, nou ap mande jistis, n ap mande jistis a pannkat, n ap mande jistis avèk bri, n ap mande l jan nou ka mande l, paske Jean Rico bezwen jistis. Jean Rico mouri yè a 1 è. Jean Rico pa menm jwenn chans pou l kapab menm bay esplikasyon lanmò l. Sa ki fè nou pa ka jwenn vwa nou pa ka ale pi lwen. Nou rele laprès, laprès pa vini. Paske lè nou fin pale, nou pa gen, vwa nou pa rive pi wo ke tèt nou. Alò, e m konnen nou gen moun, nou gen otorite sou tèt nou ki kapab fè mesaj sa ale pi lwen. N ap mande silvouplè otorite yo tande nou, tande nou, n ap tann repons nou. Se te pawòl, se te mesaj sa nou te gen pou nou. Nou swete tout moun ki sou plato sa e Radio Alliance Inter, nou remèsye Radio Alliance Inter avèk tout koyekipye k ap travay ansanm avèk yo a e nou swete yo bon travay e nou swete yo kouraj paske li difisil pou jèn yo vin vini epi se bon travay konsa ke y ap fè. Nou swete yo kouraj e nou kwè ke nou p ap rete la, n ap avanse pou pi devan epi jistis pou Jean Rico. Bon aprèmidi. Ya, nou remèsye w, se kouzin Jean Rico ki t ap pale. E apati de jodi a, n ap fè tout moun konnen ke Radio Alliance Inter li menm, li kanpe fèm nan kominote a pou l itil e ede chak moun ki vle fè vwa pa yo pase e rive kote l dwe rive. E nou genyen kouzen Jean Rico k ap kontinye pale, epi nou genyen yon lòt manman pitit Jean Rico ankò ki vle plase mo pa l, apre sa pou nou pran kouzen an pou nou ka fini. Bèl madam, kòman nou ye? Bonswa tout moun k ap gade m jodi a. Mwen se manman pitit Jean Rico, byen ke m pa t ansanm avèk Jean Rico, men m gen yon ti gason avèk li ki gen 2 zan edmi. N ap mande jistis paske kounye a pa gen travay nan Chili, se Jean Rico t konn ap travay pou pitit la. Kounye a pa gen travay nan Chili, nou menm se pa yon kote k ap travay. N ap mande jistis a tout otorite pou nou jwenn jistis epi sa k ap fèt la pou l fèt. Ya, ou se manman pitit Jean Rico, ou pa t ap travay, se li menm ki t ap ede ou ansanm avèk timoun nan. Kidonk kounye a la ou menm, ou lage de bra balanse avèk yon pitit 2 zan edmi nan men w. Men ou menm, kisa ou konte fè? Èske ou konte, si jodi a ou ta jwenn youn nan dirijan anbasad yo, kisa w konte di li li menm pou l fè nan ka sa pou ou menm ki avèk yon timoun nan men w, kote ke yo tire papa l, pa gen moun ki konn kiyès ki tire papa l, pou ki rezon ou pa pou ki rezon, e poko gen okenn pouswit legal ki fèt, kisa w ta renmen, ki mesaj ou ta renmen lanse dirèkteman avèk mesye anbasad yo? N ap mande otorite, n ap mande sipò yo pou yo vin ede nou nan tout sa yo kapab, paske nou pa gen anyen nan men nou. N ap mande sipò yo, n ap tann yon sipò. Ya, e mesaj la, li lanse, e bèl madam, nou remèsye ou, e m panse vwa sa li ap rive jouk nan zòrèy mesye yo, petèt si yo pa revandike, si yo pa di yon bagay sou sa k pase a, petèt se yo menm ki pa vle, men nou konnen, e m panse nou menm n ap fè tout sa k depann de nou pou fè mesaj la rive. Nou gen kouzen Jean Rico ki anvi plase yon dènye mo, e apre sa nou menm pou nou ka mete fen. Wi, ankò mwen menm se Eric Louis. E m ap mande ankò jistis pou Jean Rico. Jistis, men jistis la, pou mwen menm, se pa mwen menm lanmò Jean Rico plis frape, menm si m konnen li frape m vrèman anpil. Men lanmò Jean Rico plis frape madanm Jean Rico sa, li gen madanm sa, li gen madanm sa, li gen 2 timoun sa yo, se yo menm lanmò a plis frape. M ap mande jistis pou 2 madanm, pou 2 moun sa yo, avèk 2 timoun yo, paske yo gen pou yo menm nan lavi pou yo ka ale lekòl, yo gen pou yo ale nan inivèsite, e se Jean Rico pou te fè travay la. Alò, mentnan, sa m ap mande pou anbasad isit la kapab ede nou, fè nou tout otorite ki kapab ede nou, ede nou apreyande moun sa ki fè aksyon an, paske moun sa li menm li kapab pran chaj moun sa yo, paske fòk li oblije pran chaj moun sa yo a yon dèle omwen de 30 an. Omwen de 30 an pou timoun sa yo kapab ale nan inivèsite, pou yo pa vin devni yon delinkwente, paske li menm li gen kontak delinkwente pou l ka rele, nou menm nou pa gen kontak delinkwente. Nou menm nou pa vle pwodui delinkwente, nou vle pwodui bon moun, sa k fè n ap mande pou moun sa a pran responsabilite l. Se sa k fè nou menm n ap mande jistis, n ap rive byen lwen pou n mande jistis pou nou jwenn moun sa a. Se swat li pran prizon oubyen li pran responsab tout fanmi an nèt. Se sa m mande. Ke Bondye kapab kenbe nou an abondans. Li ap beni nou an abondans e kenbe nou nan amoni. E mwen remèsye Radyo Alyans, Alyans Entè.